Jodi an la, mwen pral moutre nou kòman pou nou verifye kantite kòb nou fè chak jou. Pa egzanp, chak maten lè nou leve, pou nou verifye ki kantite kòb nou te fè yè. Ok? Fòk nou konn tout sa yo, pou nou wè ki lè n fè ti mwayen an plis, pou nou wè ki lè n fè kòb ki pi ba. Ok, la a nou prale nan aplikasyon MyShop lan. N ap peze foto, ok, n ap peze sou aplikasyon an. Si ou menm ou pa genyen l, link ou genyen an, sou link ou ap monte a, w ap peze link lan, ok. Men mwen menm kòm mwen gen aplikasyon an, m annik tou klike sou aplikasyon an. M klike sou aplikasyon an, l ap telechaje. Jis pou m kapab monte sou li, pou m al montre w kòman pou verifye kòb ou fè chak jou. Tankou yè, m pral gade la ki kantite kòb mwen te fè yè. Ok? M pral gade la, ok, aplikasyon an li ouvri. Men, kounye a, lè aplikasyon an ouvri, pa bliye m di nou, shop la se anba a la l ye. Ok? Nou genyen 4 imaj anba a, e dezyèm imaj la li shop ou a. Men pou al verifye ki kantite kòb ou fè, ou te fè yè, ou prale nan more. Ok? Avan tou, sa se yon lòt kont. Ok, sa se yon lòt kont. N ap wè m gen yon afè de, m gen yon afè de 100 dola. Ok, n ap wè m gen yon afè de 100 dola sou li la. E pou nou kapab verifye, nou prale kote t make more a. Nou prale nan katriyèm imaj la. Ok, men ni premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Nou prale nan katriyèm imaj la, n ap klike sou li. Ok, nou pral klike sou li, nou pral gade pou nou wè ki kantite kòb nou genyen, nou te fè yè. Ok, e n ap wè 53 sa, sa vle di yo ban m aksè pou m retire 53 dola. E pou kounya la. Men m poko ap retire l paske m pa twò nesesite pou li kounya. Ok, lè nou rive la, lè nou klike nan more a, nou rive nan pati sa la. Kounya nou prale kote, nou prale nan ti sin dola sa. Nou prale nan ti sin dola sa, kote t make My Earning nan. N ap klike ti V ki anfas ti sin dola. Ok, nou klike ti V a ki anfas ti sin dola. Lè nou rive la, kounya la, nou prale kote ki make My Fund Revenue an. Nou prale n ap klike ti V ki anfas li a. Ok, nou prale n ap klike ti V ki anfas li a. Lè sa a, y a pral montre, nou pral rive yon kote n ap wè tout kote, tout kantite kòb nou te fè yo. Bon, sa k pase nèt mwen lan? Ok, e paj la ouvri. Ok, nou wè anlè a make My Fund Revenue. La kounya la nou wè, mwen genyen 0 santim, nou genyen 0,43 santim ki pending. Sa vle di kòb sa a sou paj la, men li poko al sou kont mwen dirèk. E mwen genyen 0,41 santim ankò ki pending. Èske nou la? Kòb sa a se le 5 e le 31, le 31 senkyèm mwa. Kòb sa pending. Nou genyen, m te fè 402 views. M fè 402 views, yo ban mwen 0,43 santim. E nou genyen le 30 senkyèm mwa 2026. Le 30 senkyèm mwa 2026, e mwen te fè 0 santim 41. E mwen te fè 305 views. Èske nou la? E mwen genyen le 29 senkyèm mwa, mwen te fè 70 santim. Mwen te fè 414 views. E konsa nèt, ok? E konsa nèt. Ou ap wè yo? E konsa tout ye. E sa ki lesansyèl la, m te vle w konnen, se kòman pou w vin verifye, tankou si w te travay yè, jodi an la ou vle vin verifye pou wè ki kantite kòb ou te fè yè, oubyen si ou pa fè. Paske gen kèk fwa ou konn leve, MyShop pa deside peye w. Ok? E sitou lè sistèm nan gen kèk ti pwoblèm oubyen gen kèk ti chanjman k ap fèt. E lè ou fin gade, paske premye, w ap wè l anlè a la. Ok, w ap wè anlè a la kantite kòb ou te fè tèl dat. Si ou pa fè kòb tou, w ap wè pending nan 0. Ou konprann? Oubyen konplè a 0. E sa ki lesansyèl kounye a, lè w ap soti sou paj la, w ap pral klike ti V sa ki anlè a la. W ap klike sou ti V a pou kapab fè back. Wè li? M klike sou ti V sa la. M klike sou ti V a pou m kapab fè back. Ok, lè m klike sou ti V a la, li voye m nan paj sa. La kounye a la, si m vle, ou wè la, m gen aksè pou m retire kòb la. Si m vle retire kòb la, lè m rive la, mwen withdraw li. Mwen klike sou withdraw, epi yo pral mande m enfòmasyon, e kòman pou m fè, pou m antre PayPal, bla, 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 epi pou yo voye kòb la pou mwen. Ok? Men kòm mwen poko deside retire kòb la, mwen kite l, mwen ale la, m fè back toujou. M teke ti V sa a toujou pou m fè back. Ok? M fè back, la m tonbe nan paj sa. Ok? M tonbe nan paj sa. Ay mèt paj la, wi mezanmi. Ay ti fim nan, ay mèt paj la. E sa m gen pou m di nou ankò, pa bliye, toujou sonje depi nou parèt sou paj la konsa, e sa shop nou an se dezyèm foto a ki shop nou an. Èske nou la? Dezyèm foto a se li menm ki shop nou an. Kidonk lè nou fin kreye kont lan, la m kwè nou p ap gen twòp pwoblèm, nou p ap twò etranj ladan l. E nou wè ti kòb yo? 103 dola. Gagòt. La a si w vle tounen nan shop ou, ou teke sa, ou teke dezyèm nan, ou tounen. M te gentan ba nou enfòmasyon deja, m te moutre nou kòman lè w ap retire, kòman lè w ap retire pwodui, kòman lè w ap met pwodui. Men kounye a la, se retire m pral retire pwodui la kounye a la, pandan m pral retire a m tou pwofite fè ti videyo sa. E m pral retire pwodui. M ap tou fè nou gade sa avè m. M annik klike sou sa. Lè m rive sou paj sa, m annik klike sou sa. Epi mwen remove. M annik klike sou sa. Mwen remove. Klike sou sa. Mwen remove. Klike sou sa. Mwen remove. Èske nou la? Nou wè jan m ap retire? Nou wè jan m ap retire pwodui? M ap retire pwodui nan shop la. M ap retire pwodui nan shop la, apre sa pou m ka al mete. Fòk nou alèz avèk sa, paske se travay sa nou pral gen pou nou fè sou, nou pral gen pou nou fè nan shop la. Se chak maten, leve, retire pwodui, apre sa, mete pwodui. Èske nou la? Nou annik teke ti sa a, bing. N ap wè anba a tou, yon bagay tou wouj parèt anba a, li make remove, nou remove li. Èske nou la? Trè fasil.